mwen menm avan pou m te alèz devan yon kamera, li te pran m yon bann tan. Hey guys, byenvini sou chanèl Beauté Native. So, sa se yon ti esèy ke n ap fè pou nou wè èske nou ka poste videyo pou semèn nan. So, nou gen ide pou nou poste videyo, nou pral pale de Canon 5D Mark IV avèk lens 24 to 105 mm lens. Paske non sèlman m bege e mwen pa, se pa yon bagay ke mwen te konn fè deja, so m jis pratike, lè m p ap fè anyen, m jis rale kamera m la, m mete li, m kòmanse rekòde tèt mwen, mwen kòmanse jwe avèk ekran an, m kòmanse jwe avèk lens lan pou m wè kijan m ka gade lens lan. So, mwen wè anpil moun ap fè mistake sa. Lè n ap rekòde yon bagay, nou pa gade lens kamera. Tankou, si n ap byen gade, n ap wè, mwen gen yon flip screen ki la, ok, ki bò lens lan. M jis verifye l pou yon segonn pou m wè èske mwen an fokis. Men ou sipoze gade lens lan dwat kòmsi se moun nan ou t ap gade. So, si n ap byen gade la a, n ap wè ke sa se lens lan ki la, ok? So, nou sipoze kòmanse abitye avèk. So, gen anpil YouTuber ayisyen ke m wè k ap rekòde videyo avèk telefòn yo oubyen kamera, y ap gade ekran. Ou pa sipoze ap gade tèt ou, ou sipoze ap gade lens lan, paske moun, lè w fin poste content lan, moun ki pral gade videyo an, ou sipoze fè eye contact. M pa konn kòman yo di sa an kreyòl, men ou sipoze ap gade lens lan la, nan ti mitan sa la, ou sipoze ap gade lens lan, ou pa ka ap gade ekran an, paske lè konsa, ou vin pa gen koneksyon avèk moun ki pral gade w oubyen swa nan televizyon an, oubyen nan telefòn nan. So, ou sipoze jere sa. Gen yon bann bagay ke bon, se vre m te fè yon videyo sou sa, but m pa twò rete, men trè byento m gen pou m fè yon tutorial kijan pou ou rekòde tèt ou pou alèz, pou pa pede gade ekran an. M ka konprann ke gen moun ki gade ekran an jis pou wè tèt yo, yo santi ke yo nòmal, but lè konsa ou p ap gade moun k ap gade content ou an. So, ou sipoze kòmanse abitye avèk sa, paske sa trè enpòtan lè ke n ap rekòde yon videyo pou n ap gade lens lan. Lè fini tou, yon moun ki se yon kreyatè tou, ou sipoze pwofesyonèl. Ou pa sipoze parèt yon jan. Espesyalman lè w ap kreye quality content, ou sipoze parèt pwofesyonèl. So, envesti nan sa, paske sa trè enpòtan, oubyen tou, jan ke w ap rekòd bagay la, kote espas ke ou ye an sipoze pwòp, clean, pwofesyonèl, li sipoze prezantab, oubyen whatever, moun k ap gade l ki pou di, wow, you know what, moun sa vrèman professional. So, ou sipoze kenbe standard lan, ou pa sipoze kòmanse byen epi ou vin tounen mal. Ou sipoze, lè ou gon standard ke ou te gentan kreye, ou sipoze kenbe l, oubyen ou plis level up. So, level up, level up, level up. Bon, anglè a pa manman m ki pa, li pa papa m, bon, li pa t kreye m tou. Ou sipoze, tankou kreye yon standard, ou sipoze tankou level up that standard. So, standard. Bon, anglè ap touye m. Anyway. Ou wè bagay sa, m p ap koupe yo, m ap kite yo nan videyo. Paske sa yo pral rive w tou. Whatever moun ki fèk kòmanse kreyatè, k ap kreye videyo, sa yo pral rive w. Paske kèk fwa ou konn di, wè, bege sa ap touye m. Kèk fwa ou konn di yon bagay ki pa sa, e pa sa ou t ap di. So sa yo pral rive w, e chita devan yon kamera w ap pale. San moun nan pa, san kamera a pa ka gade w back oubyen l ap pale avè w back to back, li biza. So ou pral kòmanse bliye mo. So sa merite anpil pratik, practice pou w ka vin better. So now, mwen gen yon videyo pou m poste menm egzakteman kijan pou nou itilize background music. So menm si ke m te fè yon videyo, but sa se pral nimewo 2 an, kijan pou itilize background music. So se pa tout videyo, se pa tout mizik ki mache avèk flow ke w ap fè nan videyo an. Gen talking head ke w ap fè, ou pa ka mete nenpòt background music ladan. Paske li p ap fè sans, li pa match. So menm jan avèk yon moun ki legliz, so si ou kòmanse sèvis lan avèk yon chan, li sipoze mache avèk tout sèvis lan, avèk tout prèch lan. So si w ap chante, Jezi voye m, Jezi voye m, Jezi voye m, epi pastè a li menm pral preche sou bagay lajan, li pa fè sans. So pastè an sipoze preche sou sa Jezi voye moun fè. Oubyen pa egzanp. Bon, sa se yon egzanp ke m jis ba nou. So whatever sa ke n ap rekòde, background music lan trè enpòtan pou nou jere sa. Avèk tit lan tou, tit lan trè enpòtan pou nou jere. Paske gen moun ki konn mete, you know what, M fèk sot fè yon poul avèk kochon la. Epi lè w gade ou wè moun nan ap vann baryè, l ap vann frijidè. Sa vle di tit lan pa match. Sa se jis yon egzanp ke m ba nou. Oubyen tou, moun nan di, hey guys, vini m montre nou kòman pou nou touye yon fomi. Epi lè w gade ou wè moun nan ap touye bèf, l ap touye avyon. Sa vle di tit yo pa mache. Sa se jis yon metafò ke m use pou m montre nou egzakteman. So, si ou pral montre, pa egzanp, videyo sa, se pou kijan moun kapab fè pwogrè nan YouTube. Sa vle di mwen pale de pwogrè ke yon moun ka fè nan YouTube. Sa vle di tit lan mache. So, thumbnail yo tou merite chanje tou. Si w ap fè sa yo tou, ou sipoze chanje thumbnail yo tou. Ou pa ka mete, you know, yon bwat katon, poutan w ap pale de avyon. So, li p ap fè sans. Li sipoze match. So, and then tout bagay yo dwe pwofesyonèl. Lè yon moun klike videyo lan, ou pa bezwen di moun nan subscribe toutan. Moun nan ap jis otomatikman abòne ansanm avè w san ke ou pa menm fòse, paske l ap renmen nich ke ou kreye pou li an. So, ou vin ba l yon anbyans ke li enjoy, ke ladan ke li t ap renmen pou wè ke next video ke ou pral poste, pou se premye moun ki pou gade l. So, sa vrèman enpòtan. So, make sure ke ou abòne avèk channel lan, paske gen bann videyo ke nou pral fè pou ou menm, gen bann chanjman ke nou pral kreye pou ou menm pou enjoy. So, tout ba, bon, nou pral pran 2023, so nou pral chanje an mòd 2023. So, jodi an, m sezi m wè m pa ap twò bege. Bon, pou moun ki bege yo tou, gen videyo ke m ap fè pou nou espesyal, ou menm ki bege ki ta renmen kreye videyo, ou pa alèz devan kamera, so gen trè, trè byento, mwen pral kreye videyo pou nou menm. Kijan moun bege kapab kreye videyo devan yon kamera pou yo alèz. Ok? So, moun ki bege yo, m ap vin pou nou menm paske mwen menm se yon moun ki trè bege. Bon, gen moun ki di ke m pa bege, poutan m sispèk ke y ap ban m manti, men mwen menm m konnen ke, wè, m apèn bege la, bon. Wè, nou wè m bege. M di apèn nan de fwa. Sa vle di m tèlman di l de fwa, nou wè m wè men. Sa vle di like double. So yeah, moun ki bege yo, mwen gen pou m kreye videyo pou nou menm. So kijan pou nou alèz devan yon kamera avèk yon lens, kijan pou nou santi ke nou gen anpil confidence, paske yon moun ki bege, ou sipoze gen double confidence ke ou gen deja. Sa trè enpòtan. Yon moun ki bege tou, si w gon fi ke w ap koze, ou pa gen konfidans, ou p ap janm ka shoot your shot. Koz ou pral pè, ou pral nervous, ou pral swe. Yon moun ki bege, ou sipoze gen konfidans. So, trè, trè byento tou, m gen pou m pote konsèy sou relasyon. Yon moun ki ta renmen jwenn yon fi, kòman pou koze avè l, ki jès ke yon gentleman sipoze fè, ki sòt de abiman ke pou genyen pou yon fi, pou atire yon fi sou ou, kijan pou pale avèk yon fi pou si fi sa pa t renmen w, pou l vin renmen w. So, trè byento, mwen gen bann bagay ke m pral chanje nan channel lan. Nou pa sèlman pale de tech, de camera, mics, lights, everything. So, channel lan rele Bon Detay TV. So, tout sa ki bon, nou sipoze vin bay detay sou li menm, e pou menm pou pran bon detay. Ok? So, nou la pou nou ede w grandi enfliyans ou sou entènèt lan. Nou pral chanje l kounya pou nou ede w grandi tout ou menm sou entènèt lan. Bon, n ap still gen enfliyans an bòd pou lòt videyo tech yo. So, ok? So, gentlemen yo, m ap vin pou nou menm. Gen bann bèl ti pwojè ke m kreye pou nou menm. Kijan pou nou vin yon pi bon gentleman, kijan pou nou vin yon gentleman ki pwofesyonèl. Se gen gentleman ki fake, gen gentleman ki orijinal. So, m ap vin pou nou, m ap vin ba nou tout taktik ke fi renmen. Tout taktik. Pa gen fi ki difisil vrèman. Pa gen fi ki difisil. Tout fi w wè ki difisil, se paske ou merite, se paske ou pa fè yon bagay ki pou fè l vin fasil pou ou menm. So, fi fasil pou moun ki fè yo tonbe, pa gen fi ki difisil. On nèg ou wè k ap di, you know what, demwazèl sa trè difisil. Li pa difisil vrèman. Li jis difisil pou ou menm. Ou ka sezi ou wè on timoun vin pran nan ou. Paske ou gon bagay ke ou pa fè, ki pou fè l vin fasil pou ou, pa gen fi ki difisil, but ou jis bezwen konn kijan pou fè gentleman ou an mache, kijan pou abiye, kòman pou fè shopping lè ke w ap fè shopping, kijan, ki sòt de parfum pou mete pou kapab jwenn yon fi e kijan ijyèn ou dwe ye pou jwenn yon fi, ok? M ap vin pou nou gentleman yo, so mwen gen anpil konsèy sou relasyon tou, moun ki gen mennaj. Make sure ke nou abòne avèk channel la paske nou pa ta renmen pou rate tout bagay sa yo ke nou gen pou menm. Bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. Gang, gang.